Konsa, ke ou manman pitit lan, ou pa ka jere l, pitit la pa gen jesyon, ou pa ka zanmi pitit lan, ke mwen menm m ap pran kontwòl pitit mwen. Jodi a m pa tèlman gen bagay m ap fè non. Nou ka wè jodi a. Pa gen pwoblèm. E vre? Nan moman pòt la ouvè pou li a, m ap sone l, m pa ka jwenn li. Hein? Kounye a talè moun chanje ide pou. Gade Kapèdi. Lolo, kote w pral a malèt sa, Lolo? Gade. Ou konn sa k pase, Kapèdi? M panse byen. Ou wè, m ba ou kay la pou rete avèk Kòk Leta. Lora, kisa w ap di konsa, Lora? Kapèdi, ou wè, sa se tout ti grenn zafè m gen. Lora, e paske w dakò epi fè m di w, e paske w dakò epi fè m ap sone Kòk Leta, e paske w di m wi, wi. Kapèdi, ban m di w yon bagay. Ou wè nan lavi, ou pa ka renmen de moun alafwa. Se yon sèl kè w genyen. Ou pa ka renmen m pou renmen Kòk Leta an menm tan. E li tèlman vrè ou pi renmen Kòk Leta pase m. Paske tout tan w gon Kòk Leta, jan w pote atansyon, jan w gen, jan w. Ki pa fè w konnen m nan Kapèdi? A ki jenou pou mwen lage nou, a dwat la oubyen a goch la? M ap fout men la sou lè, Lolo, Lolo, padon, gade. Bagay Kòk Leta ou bliye l. Ou mèt bliye l nèt pou apati de jodi a. Se ou ki zanmi m. M pa konn Kòk Leta tou. M pa konn Kòk Leta. Oh! Sa w di a se ke. Kòk Leta vin la, genlè vin ak yon bagay sou li. Paske depi lè l vin ale a, m di l non, epi li vin ak yon bagay. Lolo, pa gade misye, gade, ou wè nan kay la, ou di m leve, oke. M pa di w leve non. M pa di w leve si w vle ret ajenou, ret ajenou, bon, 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 m konn ki moun ou ye. Talè w konnen nan Kòk Leta w nan. Lolo, gade, non, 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 gade. Ou wè, nan tèt mwen m bliye l deja. Nan tèt m bliye l deja. Ou konn kisa k pase? Bon, non, non, m ap kite malèt la. Ou wè avan m kite malèt la. Non, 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 bon, mete w. Afè wè, koupe m sa sèk, afè bagay Kòk Leta viv kay Papi G, Papi G se si, Papi G se lòt. Bon, sa se bagay ki konsène Kòk Leta avèk Papi G. Se deja se asasen avèk kriminèl. Mwen m pa nan afè avèk de moun sa yo lakay mwen. M swete w tou bliye bagay sa depi kounya pou m rive. Ou wè sinon, gade, e pa sèl ou wè sèlman malèt mwen pran jodi a, gade m ap pote tout grenn bagay ki gen pa ansanm avè w. Se yon sa sa kriminèl nan men se Romero avè Juliette. An nou viv lavi. Le malèt ne va. Le malèt ne va pas. Le malèt ne va pas. Kounya, mwen, bon, mete nan. Carmel? Ou te achte kafe a mwen? Oh, m bliye sa wi, tèlman m te gen anpil bagay. Ah, bon al fè makèt epi w ap di m ou bliye sa. Pa sonje non, m al tounen al achte. Ah ben, lè yon moun pral fè konp la, se tout bagay ou gade sa k make. Ou toujou gon bagay pou di w. Oh, m pa gon bagay pou di. Kisa l ye ankò? Bon, an, bagay la vin pi konplike kounya. Sa l ye menm? Lòt jou lè w pa t la, m pale a papa m. Al pale avè l de bagay kòk letan. Li di m konsa, li pa vle tande pale de bagay sa yo ankò, se pou m deside, swa m ret avèk nèg mwen an isi, oubyen. Sa vle di, mwen menm te al pale avè l, m te panse l t ap aksepte, men menm si l pa t aksepte menm jou m te pale avè l la, m panse petèt apre li te ka vin aksepte, men jan m wè l pale a, li genlè, li di m li pa vle tande pale de pawòl sa ankò non. Wouyy! W al pale avè l de kòt letan? Epi fò m te pale avè l manman, m pa ka kache l sa. Sa l ye la menm? M pa ka kache l sa. Kisa w Fò m te pale avè l de sa, m pa ka Kounya, pa di m w al esplike papa w bagay m te bay ti gason an ladesant nan kay la? Oh! Kote w ap di sa vre? M bliye di l sa tou wi. Paske m ka kwè se yon moun. ke Kòk Letan se yon moun nou pa konnen menm menm, nou pa viv. Ou ta pral di m ke m te pran Kòk Letan san m pa t rele l lòt bò pou m te di l te bay yon ti jenòm fè 2 jou lakay mwen? E ke m panse si m te di l sa, li t ap panse, li t ap, li te ka, li konprann mwen. Enben, Sa vle di ke w te fè m pèdi. Ou te ka fè papa w pran malèt li l ale la, jan mesye sa se yon moun ki bagay. Ou te ka fè mesye annik pran malèt li l ale san m pa konnen sa l genyen non. Sa vle di w pral di l ke m pran ti jèn nan lari san li menm li pa janm konn si m pran ti nèg la met nan lakay la. E ke, bon, ou wè jan w di sa, mwen panse si m te di l sa l te ka omwen. An, ou te gen pou di l sa? Ou t ap di l sa? E vi ke m pa t sonje, m pa di l sa paske m pa t sonje. Men sa vle di ou te gen pou di sa? Epi si w wè sa, se mwen k t ap pati epi w t ap rete? Paske lè w ta mete m nan zen ansanm avèk li, m pa t ap ret nan zen an. Sa vle di ou ta pral di l sa? An non son antrav kounye a. Bagay kòk letan sa. Ey, pa di m lwa l konpoze. E pa non kòk letan w mete sou fèy la? Non. M pa met non kòk letan men. Lè w ap fè egzamen an, pi gen kòk letan w non mete. M sonje non pa m m mete non. M panse w te bliye non. M pa bliye non men. Yon sèl bagay m ap di w jèn fi. Ebyen fòk mwen te eksplike. Lè fini tou te wè pandan w te la, li te poze m kesyon, li te di m di l si gen moun k ap pale bagay sa yo. M eksplike l. Wi, sa vle di. Men se pwoblèm sa k genyen an. Wi. Lè l fin poze w kesyon kounye a w eksplike l. Li menm li di w li pa dakò, li pa dat, li pa. Ok. On sèl bagay m ap di w, wè bagay kòt letan sa a, m te yon do pou l te fini nan kay la. Ou kontinye kòt letan. Se ou menm ki konn si w vle pati a, ase, si w pa vle pati a mwen m p ap pèdi patans mwen pou ou. On sèl bagay m ap di w, bagay kòt letan an menm mwen lave men ladan l. Pinga lè w ap pale avèk papa w pou w mete m nan bagay ou. M pa ta renmen ou site non m nan bagay kòt letan paske m te di w deja m te retire kò m nan kòt letan. M retire kò m, m fin pale, e m pa ta swete w di papa w konsa, m te ka fè la fè la desann nan kay. Paske m p ap pèdi mari m pou afè ni ou menm avèk afè kòt letan. M fini, m lave lè men nan bagay la. Ou tande sa m di w la? Paske mari m fè tan ke m pa ka vin pèdi pou m nan zen avèk mari m pou bagay kòt letan. Sèl sa m te ka di w, manmzèl, m fini avè w. Pou di w non bagay kòt letan, kòt letan. Alo. Kòman w ye? M anfòm wi gras avèk Jezi nan syèl la e ou menm? M pa pi mal non. M ap tann ou, ou pa janm di m anyen non. Ou te di m lè pou w wè avè m nan w ap di m. Lè pou m wè avè w la ou te di m w ap di m, ou pa janm di m anyen, ou pa janm rele m, m ap tann apèl ou. Oh epi jodi an m pa tèlman gen bagay m ap fè non. Nou ka wè jodi an. Pa gen pwoblèm. E vre? Wi nou ka wè jodi an. Enben pa gen pwoblèm. Enben wa di fè m konnen a kilè n ap wè epi n ap pran randevou. Enben ok. Dakò Bondye beni w Paul ke todo bien. Para silvouplè. Ayisyen pa serye menn. M ta nèg yon bagay regle yon bagay mwen menn, nèg la pa janm di m anyen menn. Oh oh. Zizou! Ah monchè ou pa serye monchè. Ah monchè bon dat sa menn ou di m sa menn m bezwen antre sendomeng samdi wi menn. Brother si w pa ka regle bagay pou di m menn. M ap met ou nan moun sou dosye a monchè. Ah monchè menn m di w fi sa pap viv ooh ou menm ou te kwaze avè l ah yo Zizou degaje w brother degaje w kou mèt janjak ah ou pa bezwen pale menn ou gen bagay nan men w pou sa ou konprann m pa di se PMP yo e zanmi m ou ye men zanmi m kòman w ap jere menn non serye papa M ok brother pa gen pwoblèm. Pa cho menm. M ap tann ou menm. Enben oke. Bon, bon, ok, bye. Wè, nèg la se blofè, men nèg yo blofè, men. E kòb la k nan men l lan, wi. M di nèg la degaje l, men. Tout. Fanm sa two bèl, men. Mesye, kot tifi a met bagay sa la hein? Ou mèt ap chache yon bagay, ou pa fouti. Kote w ye, baby? Cheri. Bon, cheri pa m pa wè w. M nan chanm Carmel la la m ap chache yon bagay la, yon bagay m bezwen la m ap chache m pa ka fouti jwenn li non. Nou gen pawòl, nou gen bagay pou n pale, nou gen pawòl pou n pale paske avan yè m pa ka konprann bagay sa menm. Ebyen vin fè yon ti chita sou kabann Carmel la, men nou pa byen antre nan chanm pa nou, nou mèt chita la. Bon cheri, sa kap pase konsa? Gen de se de bagay map tande se nan bouch ti pitit la map tandel. Men Carmel son timoun li ye. M tande ke li gen mennaj, bagay, sesi sela, se li kap esplikem. Epi mwen menm lòt bò ou pa janm relem pou eksplikem anyen, pou dim anyen de sa kap pase nan kay la. Non, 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 se pa li men se jis pou banm eksplikasyon de sa. Carmel diw gen mennaj? Wi, Carmel dim li gen mennaj. Carmel dim li gen mennaj. E Carmel dim ke l renmen ti nèg la anpil, ke l paka viv san li. Men mwen ou paka kachem. Men m pa kache w. Non, men m kwè nan kay la ansanm avè l. Il suffit que se yon bagay konsa ap pase, m ap redi di nan New York, nan fredi an, epi ou menm, w ap fè m sekrè ansanm ak pitit lan. Bon, Carmel di w gen mennaj? Wè, l di m li gen mennaj. M twouve se yon bagay ki dwòl. Vrèman vre. Se gen mennaj la san kachèt li gen non, non, eksplike m. Vrèman vre, Carmel gon ti jenòm, li toujou di m li renmen l. Men pandan se tan Kamèl pa gen mennaj, Kamèl pa renmen a ti jenòm nan. Men l renmen ti jenòm nan. Epi ban m di w yon pawòl. Non, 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 ok. Li pa renmen avè l, pandan se tan li menm, li di m ke l renmen avè l. Paske chak tan li menm li di w sa, chak tan l di w sa, ou toujou ap, ou pa alèz a pitit lan. E si nou de a nan kay lan, fòk ou alèz a pitit lan. Nenpòt bagay k ap pase, mwen menm mwen lwen sa. Men w pale twòp, fò ban m, fò ban m fon ti pale tou. M ap tande w chouchou. Ki laj Kamèl? Kamèl gen 20 tan. Si Kamèl gen 20 tan. Kamèl dwe jwenn moun ki renmen l. Kamèl pa yon lèd timoun. Si Kamèl pa gen moun ki renmen l, nou pa gen kokobe nan men nou cheri. Li sipoze gen yon moun ki renmen l. Wi l gen moun ki renmen l, men l renmen. Ou pa konnen, w ap fè m sekrè ou non? M p ap fè w sekrè pou Kamèl ou non? M p ap fè w sekrè. Tande, si timoun nan jwenn yon moun ki renmen l, li pa renmen ansanm avè l, sa pa gen rele sekrè. Li gen dwa di l pandan se tan m pa asepte l, jis m pa bezwen tout sa. Pou fè move san lòt bò a pou al tonbe, pou gen pwoblèm. Bon e sa son sekrè li ye? Sa pa rele sekrè. Ebyen, sa sèlman. Ou pa bezwen fache cheri, e ke, tande, si Carmel di w yon bagay, ou te mande l si l gen mennaj. Lè w te vini an, li te di w wi, papa l gen pou l pale avè w. Si tout fwa, ou te vle pandan se pou m te tande sa k te genyen, ou te vle pou m te reponn, ou t ap tann lè m la, ou t ap pale devan mwen menm pou m ka esplike w bagay la. Paske bagay la se pa yon bagay ki an kachèt li ye. Carmel renmen ti nèg la, men jis pandan se tan mwen m pa vle ti nèg la. Jis se sa m pa di w sa. Ou pa vle l? Non, m pa vle l. Epi mwen menm li vin di m sa. Enben, li ka di w sa, li ka di w sa cheri, si l renmen l. Sa sèlman, m ap di w sa sensèman, si se konsa ke ou manman pitit lan, ou pa ka jere l, pitit la pa gen jesyon, ou pa ka zanmi pitit lan, ke mwen menm m ap pran kontwòl pitit mwen. M ap oblije pran kontwòl pitit mwen. Bon, men pran kontwòl li paske Carmel pa timoun piti ankò. M aksepte l pa timoun piti. Men Carmel pa timoun piti ankò, li sipoze pandan sa vin di l gon moun yo, men mwen menm si m pa vle l m pa bezwen voye di w sa lòt bò a. Non, men. Pou sa l fè paw l anpil, paske l pa ko renmen. Men nou pa zanmi. Nou pa zanmi. Kòman fè mwen menm li di m sa? Cheri m pa vle bagay la jis. Alò mwen menm ki sot jis kote m soti an, Carmel vin plis zanmi m pase w. Eksplike m bagay la. Eksplike m fè a. Wouch. Depi w an kòlè konsa lè w lè w poze son. Non cheri m pa an kòlè, m pa an kòlè. Lè w poze son ou konnen mwen pa renmen stil de bagay. Depi w an kòlè m pap pale. Paske si se konsa se joure w vin joure, se lè w fè. Si yon timoun ka rive nan laj sa kounya w wè m pa gen kontwòl li, bon mèt Men pa bliye ke m pa gen, m pa gen, m pa, se yon sèl la m gen. Ou sonje depi lontan depi w fache mwen m pa pale anpil. M pa pale anpil. Bon mèt kite bagay la. Paske son bagay cheri nan chanm Carmel la ou vin fè diskisyon. Non, se pa diskisyon cheri, se pa diskisyon cheri. Enben n ap chita pale a sa. N ap chita pale. Enben pito di m sa konsa. Paske m pa renmen lè w ap fè m sa. M ap vini talè cheri. A men ok, ben m deyò a. Ok. Moun nan ap pale anpil e timoun nan, pandan se timoun nan pa timoun piti, li ka jwenn moun ki renmen l. An an. Kite sa pitit ah. An pasan, avan yè nou tap pale nou pat gentan fin pale an non. Ou pa janm dim sa moun nan te di w non aprè w te fin bal kle an mwen an. Oh kòkòt m te bliye di w sa. Dim non, sak tonbe? M te rele l nan telefòn, li te tou nan machin li lè m rele l la, epi m jis ba l kle a, m pa menm kanpe pale ansanm avè l non, ou konnen m te ansanm ak mennaj mwen an, nou pa t kanpe pale, m jis ba l kle a epi m fini. Men l pa di w anyen? Non, li pa di m anyen. Ah bon? An pasan ou menm, ou sot Ayiti, lòt jou nou pa t gentan pale lè nou te nan makèt la. Ou sot Ayiti ou pa di m sa k regle menm. Ayiti, tèt chaje, Ayiti sa son tèt chaje. M desann Ayiti ou konnen, M t ap regle sa m t ap regle an. Pou m rive avèk, m ap pale ansanm avèk yon matant mwen. M ap esplike matant mwen pwoblèm yo, bagay sou sitiyasyon an. Matant mwen esplike m, li di m bay sa vag, m pa bezwen fouye men m nan bagay konsa. M koute l, m pran konsèy la, m monte. E mwen w pa t vle koute? Kòman? An, m pa te di w bay bagay sa vag? Toulède moun yo an gen rezon yo. Ou menm ou antò. M te di w bay bagay sa vag, pa ta nan bagay pa t pou okipe lanmou k ap fè ki sesi ki sela. E vrèman vre kòk letan inosan. Ou t al fè yon bagay la e ou k t ap pase wi. Ti nèg la inosan. Paske, kòman ou pa t ap pase a? Ok, dakò, ou te ban m konsèy lan vrèman, men m pale ansanm avèk matant. Plizyè moun di m sa vrèman. M oblije bay vag. Ban m di w, lè w imajine w, ou pa t mete moun nan alèz, ou fè ti nèg la tout bagay sa, ou fè l damou, epi pou w arive fè l sa. Men ti nèg la inosan vre wi, inosan oh. Ah, lè m te di w sa, w pa t rete kwè men matant, e pou t al Ayiti, depanse lajan, al Ayiti, al fè lòt bagay ou e lè sa li fin rive wi, ban m di w, lè an li gentan fin ta wi, rele mennaj ou an non, di l non, pou l vin chèche nou paske m bezwen ale wi. Ebyen ban m fè sa non, ban m rele l pou l vin chache nou. Paske mwen pa menm kòmanse ta. Ap fon bann simagri, mwen menm m sezi ak bagay sa. Jan fè bagay sa yo vag. Ou te dwe ba l vag, m te di w ti nèg la inosan, ti nèg la inosan. Ou fè tout sa ou pa t dwe fè pou detwi lavi ti nèg la, hein. Pou detwi lavi ti inosan, ti nèg la inosan epi ou menm ki fin fè l epi ou menm ki chache pou detwi lavi l ankò. Rele mesye an pou n ale Modlove, ou pale twòp, ou te di m bay vag plis matant mwen an pale ansanm avè m dja m bay sa vag ok se fini. M byen kontan bay vag. Ti nèg la ap viv byen. Rele mesye an pou vin chèche nou pou n ale. Nou gentan fin la. L ap viv byen. Lè w pa kwè la ti nèg la byen gen yon moun k ap mouri pou li k ap tann li a de bwa ouvè epi ou menm w ap fè l soufri. Bagay sa wè ou wè ou sitèlman fè m fache menm si w bwè m pa sou bwè bagay ou a ankò. Ah ok Map tann ou nou fini wi. Ebyen ok cheri. Dakò m ale wi. Kite bal sa la se tèt mwen pou mwen pa sou pran ankò la. Sa k plis enpòtan mwen se ke se lòt papye yo. M pa gen pwoblèm pou m depoze kòb la sou akawont lan pou ou epi pou m ka jwenn ou paske sa enpòtan pou ap mache la. Talè, ban mwen lòt bag, ban mwen lòt bag, ban mwen lòt bag. Papi. Cheri m bezwen w wi. Se vre? Non, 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 vin nou pale paske kote w soti la? Oh, m soti avèk de twa zanmi. Bon, gon bagay m pa konprann. Sa l ye? Eksplike m byen. Manmi w di m yon pawòl, li di m yon bagay ou menm ou di m yon lòt. De kisa? De ti gason an. Mennaj ou a. Papi. Felisitasyon. Sa k pase? Ou renmen a misye ou non?